moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen an. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt video. So, mwen t al fè shopping. Fè shopping, yeah! Fè shopping, yeah! Mwen ap fè yon haul pou nou, ok? So, m pa konnen si nou renmen jan de video sa. M te fè yon haul deja yon fwa. Epi, sa se dezyèm haul m ap fè sou channel la. Ok, so, ann nou pase dirèkteman nan video a. So, premye sa m vle montre nou se bagay mwen te achte nan Target, ok? Mwen te al nan Target, mwen te achte 3 balèn through candle. Ok, mwen toujou itilize balèn, mwen renmen limen balèn anpil, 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 m toujou itilize yo. Tankou, like, sa fè pati de mwen menm, de spirityalite mwen, li ede mwen, like, nan yon sans li ede m, ok? So, mwen te pran balèn sa, ki se the Chesapeake Bay Candles, Home Scent, sa se Oats and Honey. Li vrèman santi bon, se ke li a baz de myèl e avwàn. Oh my God, mwen achte 2 ladan li, paske sa m te genyen yo te fini. Well, m genyen toujou, but yo te prèske fini. So, mwen achte 2 ladan li, pou m ka mete yo nan chak nan yon bò kwafèz lan. Epi apre sa, mwen achte sa, sa se de Glade li ye. Li vrèman santi bon. Cashmere Woods, tankou, se tankou li gen sant lè w ap mache nan lanati, sant pyebwa, li vrèman santi bon. So, se tout sa yo mwen te pran nan Target. Ok, so, dezyèm bagay yo, dezyèm sachè an, se nan Walmart. Tout rès bagay yo se Walmart, ok? Sa se resi a. Alright, so, premye bagay mwen te achte se bwòs a dan, sa se nòmal, yon bwòs a dan pou re-up. Apre bwòs a dan sa, mwen te pran conditioner sa de Thick and Full Biotin Collagen. Mwen te konn sèvi avèk shampoo e rens sa anpil, anpil, anpil lontan. Epi m te vin rete konsa, m pa t sèvi avèk li, m te vin tankou al achte lòt bagay. But, rens pou cheve m fini. So, mwen retounen ladan li ankò, paske nou konnen ke shampoo, m pa tèlman bay tèt mwen anpil shampoo, mwen plis itilize conditioner, ke m fè co-wash. So, mwen retounen achte li ankò. Mwen te achte bagay sa, se just, you know, pou floss dan, pou retire kras manje nan mitan dan, lè w fin bwose bouch ou. Mwen te wè ti bagay sa yo, e clay mask. Nou konnen ke m gen po gras, so tout mask ki clay, ki argile, vrèman bon pou vizaj mwen. So mwen achte sa yo pou m eseye, paske m toujou bezwen eseye nouvo mask. Epi, oh, pat dentifrice de Crest mwen te achte. Apre sa, mwen achte 2 sa yo de Cetaphil, ok? Ay, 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 kounya m vin reyalize mwen pran bagay ki wrong nan. So, ok. Mwen achte e savon avèk krèm nan. Krèm nan, sa se pou tout tip de po. Sa se pou po nòmal a gra. M pa t reyalize sa, paske mwen wè boutèy ble, boutèy vè. Donk, mwen pran yo, mwen achte yo pou m kapab eseye yo, paske mwen nan tranzisyon pou m chèche yon lòt bagay pou m lave vizaj mwen. Sa m lave figi m nan pa gen okenn pwoblèm, but mwen just vle avantire nan lòt bagay, so mwen achte ti piti an pou m kòmanse eseye. Apre sa, mwen chanje wipes mwen konn itilize. M konn achte wipes Rose Water yo nan Walmart. Jodi a mwen te wè sa ki gen ekstra te blan ladan ni. Li parèt ke li vrèman nice, li gen anpil engredyan natirèl ladan ni. So, mwen pral eseye sa pou m wè si sa yo di an, èske se vre tout bon. Mwen te re-up e poud lib mwen an de Maybelline nan koulè 30, nou konn sa deja. Epi mwen te achte ti piti cleansing, micellar cleansing water sa. Se pou retire makeup li ye, really. Se yon bagay pou retire makiyaj. Dènye sachè a, m ap montre nou sa mwen te achte. Ok, so mwen achte Q-tips ki se aplikatè. Mwen konn itilize li pou m kapab retire makeup ki konn nan kwen zye m nan, azalantou zye mwen. Ok, m konn netwaye nen m avèk li. Donk, pou bezwen ijyenik mwen, mwen achte Q-tips. Epi yo vrèman bèl paske yo gen ti design sa sou yo. Epi mwen te achte cotton pads, bagay koton an won, pou lè m ap retire makeup nan zye m. Mwen achte an contour palette paske sa m te gen an fini. Ok. Black Radiance. Mwen achte an beauty blender de nan Walmart. Beauty blender sa yo nice. M gen lontan m pa sèvi avèk yo, so mwen achte an lòt ankò paske. Mwen kòmanse ap jete beauty blender m yo, so m bezwen nouvo beauty blender. Mwen achte yon lòt krèm vizaj, se yon krèm L'Oréal ki bon pou tout tip de po. Mwen achte krèm sa tou m ka pase nan vizaj mwen. Mwen re-up nan fond de teint mwen. Nou deja konnen fond de teint Maybelline Fit Me sa se fond de teint chak jou mwen. Mwen achte, yeah, mwen achte yon lòt paske sa m te gen an te fini. Mwen pral eseye rose water sa, ok, pou vizaj mwen. Nou konnen m toujou spray rose water nan figi mwen, li ede m makiyaj mwen. So mwen achte rose water sa pou m eseye, se de Garnier. Mwen achte sa, sa se yon tongue scraper, sa vle di se yon bwòs pou lang ou, pou grate lang ou. So, tankou yo montre w diferans lan ant before epi after. Tankou ti bristles yo, tankou bagay yo pi piti. Bristles yo pi piti, li, lè w pase l sou lang ou, li plis leve kras yo, epi apre sa w annik rale l desann. Se sipè enpòtan pou ou netwaye lang ou. Sa mwen te achte ti losyon sa de Jergens. Sa se jis pou m kapab voye nan valiz mwen, paske fredi a pral kòmanse, tout tan m ap lave men mwen, pou m jis kapab gen yon bagay pou mwen kapab pase nan men m. Krèm pou m pase nan men m pou men m pa blanch. Apre sa, mwen achte yon fixateur de Wet n Wild la. M te vrèman vle fixateur Maybelline nan, nou konnen se li m pi renmen, but m pa t jwenn li, so mwen pran sa Wet n Wild la an atandan, jis pou m pa rete san ke m pa gen anyen. Mwen te wè bèl ti mayo sa, mwen achte li. Li pa t chè, li te sèlman 5 dola, li gen manch long, epi l koulè moutarde ki vrèman ale avèk otòn, ki ale avèk background mwen an. M panse ke kòm fèt mwen ap rive, m panse ke m kapab mete mayo sa jou fèt mwen. I don't know, tankou lè fèt mwen, m toujou vle mete yon bagay nèf sou mwen, menm si tankou tout rad la pa nèf, but omwen yon mayo nèf, yon bijou nèf, youn nan bagay m ap mete sou mwen jou sa sipoze tou nèf. So, yeah, m te jwenn bèl ti mayo sa, m di, oh, ok, m renmen li. Si te gen tankou plis size mwen, m t ap pran plis koulè toujou, paske te gen nwa, te gen woz, te gen vè oliv. M te vrèman vle yon vè oliv, men pa t gen size mwen nan vè oliv la. So, ok, donk, se la m ap mete fen avèk haul lan. M te jis vle pataje ansanm avèk nou tout materyèl mwen te al achte. Donk, se plis tankou yon sòt de re-up mwen te fè, tankou se bagay ke m pa t genyen, ke mwen te bezwen, mwen te achte, mete la. Mwen netwaye chanm nan, chanm nan vrèman pwòp, li vrèman clean. So, yeah, mwen pral tankou ranje tout bagay, mete nan plas yo. Epi n ap kòm fè videyo ansanm avèk pifò pwodui sa yo, bay pwodui makeup yo ke m montre nou. Ok, alò se la m ap mete fen avèk videyo pou jodi a. M ap ba nou randevou nan yon pwochen videyo. Mwa! Bye!